Bon, mesaj m ka lanse, paske anpil moun panse ke 14 fevriye, se la fête des amoureux. 14 fevriye, se pa la fête des amoureux, 14 fevriye, se la fête de l'amour. Sa vle di ke lanmou antre fanmi, lanmou antre zanmi, lanmou antre tout moun. Dayè, se lanmou ki mete mwen menm avè w la jodi a. Radyo Televizyon Sakrifis an dirèk depi ri Bèlanje nan kad sware amoure ki te gen jodi 14 fevriye an. Nou te gen Mixi Lova ki t ap pèfòme, monchè, se te vrèman grandyoz, atis la byen pèfòme. Si n ap gade l la, nou wè l trè kokèt, trè jovyal, yon bo souri, sa se yon souri avena, hein. Tu as un beau sourire, madame. Merci beaucoup. E nou pran le swen pou nou di l bonswa e byenvini sou platfòm nou ki pa lòt ke RTVS. Bonswa, madam Mixi, ankò yon fwa. Bonswa, Radio Télévision Sacrifice. Sa fè m vrèman anpil plezi pou mwen pale avè nou aswè a. E avan ke nou antre nan kesyon yo, mwen vle pran tan pou mwen felisite nou pou bèl travay ke n ap fè avèk atis yo. E m ap felisite Bruno, li fèk sot deplase la, e li parèt sou mache epi l pran plas li. Epi m ap di l mèsi an mon nom personnel et au nom de tout atis yo, nou te bezwen yon medya konsa pou kouvri tout evenman k ap fèt nan Monreyal yo. Mèsi. Jodi an, sa fè plizyè fwa nou jwenn nou ap pèfòme, e m kwè se premye fwa mwen menm mwen gen ti konvèsasyon sa ansanm avè w, e mwen vrèman kontan. Kòman w ye? M trè, trè, trè byen, e gras a Dye nou kapab wè sa tou, ke m trè byen. E nou wè tou, sètansi, nou wè m ase souvan afiche. E m panse ke moun yo renmen travay k ap fèt la, e yo sòti tou pou vin sipòte Mixilova. Kòman w demare 2025 lan menm? Oh, m vrèman byen demare 2025 lan, e avan vrèman m rantre nan 2025 lan, m panse ke se 2024 la, gon bèl travay ki te fèt, ki fè 2025 lan trè byen demare. M panse ke nou tout wè l, ke m sòti yon trè bèl mizik, yon trè bèl videyo, titre Si Lwen, se avèk la pwodiksyon Escagy Production nou fè mizik sa, ensi ke Fabrice Mesidor, se li menm ki tounen bèl videyo sa, ki ganye 3 pri, li enpòtan pou m mansyone l la, ki se li menm ki fè m trè byen lanse 2025 la. Nan kad sware sa a, ou gen 2 bèl mizik ou jwe. Premye an, ou te jwe l nan kad BS Production, ou raple w? Egzakteman, egzakteman. Ki se Bloke m. Wi. Men jodi an 14 fevriye, ou jwe l ankò. Wi. Sa k pase menm? Jodi an 14 fevriye, se jou ke y ap bay chokola, y ap bay gato, tout bagay. Epi w mande pou nèg la bloke w. Sa k pase? Di m non, ban m yon ti detay. Poukisa pou yo bloke w jodi an? Bon, se pa paske se 14 fevriye ki fè ke nòmalman mizik sa, mwen jwe l, m sipoze jwe l toutan paske se mizik pa m li ye. Mwen menm antank atis, priyorite m se vann mizik mwen. E se si e sèten ke, ou konnen, nou menm fi, se pa paske m ap di nèg la pou bloke m, sa vle di ke m vle vrèman ke l bloke m. Ok. Men, lojikman, èske se yon eksperyans pèsonèl? San te kache. Bon, m pa pral vrèman di ke se yon eksperyans pèsonèl, m panse ke se yon reyalite n ap viv e ki trè tabou nan kominote nou an. Ok. Men, m ap gade w k ap chante mizik la kòmsi m santi w degaje yon fòs, yon enèji ladan l. Men sa ap rete sou plato, paske w gen pou pase nan chwa, n ap kite sa la. Ok. Men w gen yon lòt grenn mizik ou jwe ki vrèman bèl, sa k pase, kòman eksperyans lan te ye? E w ap pale de mizik Si Lwen an la. Egzakteman. E Bloke m nan, ou ka wè tout, jan w di a, tout emosyon ke mwen devlope ladan l, nan mizik sa, paske se premye mizik mwen tou, m panse tout atis, lè ke se premye mizik ou, se kòmsi ke a chak fwa w ap jwe l, ou santi premyèman yon santiman de fyète, epi ou santi w fyè. Antouka, mwen menm pèsonèlman antank atis, a chak fwa m ap jwe mizik mwen, mwen gen yon santiman de fyète e m degaje vrèman anpil emosyon. De mizik sa yo, Mixi, lè w t ap ekri yo, nan ki moman l te ye? Èske se pandan w dòmi, ou leve? Èske se o kou de la nwi oubyen o kou de la joune? Sa k te moute nan espri w ki fè w te ekri de mizik sa yo? Bon, e Bloke m nan, sa se mwen menm. Mwen menm m ekri vrèman Sitou, se mon état d'âme, se selon jan m santi m ke mwen m ekri. Kòm egzanp, premye mizik la Bloke m, e men dezyèm mizik la Si Lwen, se pa mwen menm ki ekri l, se Roots de Escagy Production, epi l gen staff li an Ayiti ki rele Mister Valley Haiti, se yo menm ki ekri mizik la, se pa yon mizik ke mwen mwen ekri. Dènye mizik ki fèk soti a.